Pwoblèm, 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 pwoblèm p ap janm fini. Se, m pa alèz. M pa alèz paske madanm mwen ap kite m. Li di l ap kite m. Tout lajounen madanm mwen vle pou m fè l viv erez. E m pa konn sa m dwe fè pou m fè l viv erez. E tout sa m fè pou l di m pou m fè l viv erez, li pa vle di m. Mwen pa konn sa m dwe fè. Bon. M santi m gen pwoblèm. M santi m gen pwoblèm. Si l te di m kisa pou m fè pou m fè l viv erez, mwen t ap santi mwen alèz. Men pwoblèm nan ap trakase m, mwen pa nan fòm, mwen pa nan may, m ap mouri. E m renmen madanm mwen. Bondye papa, sa w di mwen, fè madanm mwen pale ansanm avè m lè m rive nan kay la pou di m kijan li vle viv erez pou m ka konprann li. Ay Bondye, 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 Jezi papa nan syèl la, kisa pou m fè? Mwen vle Bondye papa pou ede m, kisa pou m fè pou m ka fè madanm mwen viv erez? Bondye, m ap, papa, m ap met ajenou nan pye Bondye Granmèt la. M ap met ajenou, m vle w ede m Bondye Granmèt. Paske madanm pa m lan, m pa vle l kite m, mwen renmen l e m vle fè l viv erez, e l vle viv erez. Bondye Granmèt la, w ap ede m, w ap konpanse m. M pa konn sa m dwe fè. M pa konn ki sen m dwe priye ankò. Depi a 5 è di maten m priye. M deja konnen fò w mete yon moun sou wout mwen, fò lage yon moun sou chimen m ki pou ede m, pou m mande yon konsèy, pou m konn kisa m ap fè. Frè pa m. Sa k gen la menm? Koze wi patwon, nou la. Kòman nèg ye menm papa? A pa nou frè m. Sa w ap regle la menm? A nou la, vye lavi. Sa w vin fè nan rak sa nan lakou kò la menm? A baz mwen, e Jezi voye w ban mwen, se Bondye voye w ban mwen sou chimen m, Bondye voye w sou chimen m. Ki pwoblèm ou? Paske m bezwen yon konsèy. Ki konsèy ou bezwen la? Ah! E lòm konsèy ou konnen m rele? E pa lòm konsèy. M pa rele lòm konsèy papa, m rele James. Paske ou wè, lontan ou wè ki gason m te ye, men m gen pwoblèm. Bon, ou fini vre. Ou fini tankou kreyòl kontribisyon. E se jodi a m gen lan devenn wi. Dat mwen la m poko wè yon ti gengenn pase menm non. Jan zòn sa renmen gen bèl ti fanm menn. Shit. Poko gen youn ki pase non menn. M pa gen chans jodi a menm menm menm. Bon, e nèg pasyans mwen ye, m ap pran pasyans. Ya, m konnen m ap jwenn youn kanmenm. Antouka baz, mwen renmen gason m ye mwen. Mwen m ka di w kisa pou madanm ou fè pou l rann ou ere, men m pa ka di w kisa pou w fè pou w rann madanm ou ere. Tankou mwen, tankou pa egzanp, madanm ou, lè l ap fè manje, bagay tankou lè l ap fè ti donbrèy, li ka fè ti donbrèy pou l ba w goute, li ka, lè l ap fri pwa, li ka ba w goute ti pwa, tankou pa egzanp, lè l fè manje, li ka ba w ti graten, ou pa kite l met dlo nan graten yo, konsa l ap rann ou ere. Men m pa ka di w kisa pou w fè pou w rann li ere non. Sa solisyon an sa? Wi, e sa pou w fè. Tankou ou menm, si w bezwen pou l rann ou ere, ou ka di l sa yo, lè l ap fè pwa pou l ba w goute. Yon 12 grenn konsa, ou konprann? Ba w goute, bagay sa. Sa vle di se mwen k bezwen rann li erez. An, ebyen, e sa m di w la e sèlman li menm. Aprè sa, m pa konn ankò. Ebyen, m pa rete non. M pa konnen si w ta jwenn yon lòt nèg ki ka ede w, w a fè l ede w. Ebyen, m ap toujou priye Bondye. Wi. O! M t ap bliye. Pa bliye pou fè l ba w ti dlo diri tou. Ah! Ebyen, ok. Nèg la ta travay menn, pou l met lajan nan pòch li, met bèl ti rad li sou li, ou konprann? Sa vle di pou l mache byen santi bon nan lari a, epi pou l viv byen, ap pale kaka rann madanm li ere. Yon fanm engra, sof manman m. Oh, nigga, sa k gen la baz? Koze, ba. Sa k pase menm baz? Anfòm wi menn. Sa k regle? Koze. Trankil. Ya, ou konn bagay yo menn. Asi baz m konnen yon pyès trè enpòtan e patnè pa m. Wi. Solisyon m ap chèche baz. Ou deja jwenn? Motè m ye. Motè ou ye? Asi m deja konnen ou toujou prè pou mete solisyon, ou toujou prè pou bay bon konsèy patnè pa m. Egzat. Ou fin pale wi frè. Ki pwoblèm ou gen la? Baz pwoblèm mwen gen, madanm mwen ki vle viv erez. Men mwen vle jwenn solisyon, tout sa m fè, pou l esplike m, li pa pale ansanm avè m, mwen pa ka rann li pou l viv erez patnè m. Sa vle di ou bezwen rann madanm ou erez? Wi. Ah! Yon bagay trè senp. Wi. E 5 bagay wi baz ki ka rann yon fanm erez. Pa lòt bagay. Di m non patnè m. Premye bagay w ap fè, ba l lajan. Sa se youn. Ok, ok. Dezyèm sa w gen pou fè, pa ezite ba l lajan maten, midi e swa. Twazyèm bagay ou gen pou fè, Se sizonnen tout kò fanm nan a lajan. Katriyèm bagay ou pral fè, lè w sot travay, pa konte, se annik vide lajan nan tout tcheròb fanm nan. E senkyèm bagay ou gen pou fè a, se mastibe depi se kò fanm nan a lajan. Epi fanm nan erez. E m pa prete non baz. Ebyen. Ou jwenn solisyon an wi frè m. Ebyen. Ki bezwen rann fanm ere. Mwen menm, m pa ka rann tèt mwen ere m pral. Lòt tenten. Monchè al o dyab. A ou pa voye tèt ou nan lanfè a. Misye di m, li ka di m sa pou m fè pou m rann madanm mwen erez, premyè pozisyon, ba l lajan, dezyèm pozisyon, ba l lajan, ba l kòb. A! Mwen m pa sa, m pa konprann sa misye ap di m nan. Misye ka nan betiz mwen pase m.